Vous êtes dans la clinique spirituelle. Se nouriti nanm ou chak jou. Criez béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. David dit, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Se yon devwa pou pase nanm ou lòd pou bay Bondye glwa. E se yon devwa pou non sèlman pou bay Bondye glwa e pou dwe fè nanm ou konprann ke l pa ka fè sa l vle. E gen moun ki kite nanm yo kondwi yo. Men ou menm non, pa fè bagay konsa. Men jan David di, mon âme bénit l'Éternel. Sa vle di nanm mwen pa la pou li bay pyès lòt bagay glwa ankò ke Letènèl. Men pafwa dyab la pyeje nou. Dyab la fè nou ba Lisifè glwa nan televizyon. Dyab la fè nou ba lemonn envizib glwa. Pafwa dyab la fè nou tèlman onore dyab, nou tèlman onore l, pafwa nou mete foto l lakay nou. Nou mete foto l lakay nou. Pafwa gen moun ki gen yon bèl tablo. Gade, gen de tablo wè nèg yo ap vann la. Se Lisifè menm yo vann ou. Ou wè se yon bèl gason, ou konprann. Yon bèl nèg bay sa yo, ou konprann, ki gen de zèl nan do, se yon zanj, pa vre? Men pa bliye, si w te entèlijan, se youn nan bagay pou w ta fè pridans avè l. Avèk zèl nan do. Paske pa bliye, Lisifè li menm, Apokalips 12 di konsa, se zèl ki nan do l la. Konprann? Li antre l pou l vin pran fòm lòm sou tè a. Men yo di w ke se yon zanj dechi li ye. Lè yo pale w de zanj dechi, sa vle di rapidman w wè demon. Ou pa ka sou yon bagay avè zèl nan do l pou w di m ke se yon zanj. Men pa bliye, gen nan zanj yo ki chanje an demon. Pafwa, te m di w byen, majorite sa w wè yo, se demon yo ye. Yo pa gen rapò ak zanj. Ti biblo ki gen zèl nan do, bèl timoun, bagay, tout se demon yo ye. E pafwa, gen moun ki tèlman pa konprann kèk bagay, yo menm arive achte pou anbeli kay la, bagay, bagay sa yo. E poutan, rapidman w ap egzekite plan Dantò, plan Freda, plan Larèn dèzo. E dyab sa yo, se dyab ki boulvèse lavi moun. E pa bliye, Labib klè ansanm avèk nou, mes frères et sœurs, amis des ondes, li enpòtan pafwa, Labib anseye nou pou nou senp. Tankou son pijon. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Nou pa bezwen konplike, an? La grâce de Dieu suffit. E pa bliye, dans la simplicité, w ap rankontre avèk Bondye. Men dans la complication, w ap rankontre avèk le diable. Paske gen moun, gen moun pandan l ap bat pou l fè kò l bèl, l ap bat pou l fè tèt li bèl, epi rapidman li vin tipikman Èzili. Li pa gen rapò a Bondye ankò. Men tout sa Èzili yo fon, envante, yo pran l kòm yon idòl. Gen moun si l pa makiye, l pa maske, li p ap sot lari a pou ou. Men pa bliye, moun sa, gen moun ki da. Bondye se kè w li bezwen. Non monchè, pa ba tèt ou manti ami des ondes. Konnen gen anpil nan nou k ap tande la, e pawòl sa ka pa fè nou plèzi. Men pa bliye, Bondye pa bezwen sèlman kò a. Bondye pa bezwen sèlman kè a, Bondye bezwen kò a tou. Lapè Bondye avè w. Bondye bezwen kò a, paske si Bondye pa t bezwen kò a, li pa t ap di faisons l'homme. Gen legliz ap pale avè m maten an non. Si Bondye pa t bezwen kò a, li pa t ap di faisons l'homme à notre image selon notre ressemblance. Bondye pa fè bèf yo sanble avè l, li pa fè kabrit yo sanble avè l, li pa fè kochon sanble avè l, li pa fè zwazo sanble avè l, men li di m ap fè lòm sanble a. Men si Bondye fè w sanble avè l, ou pa ka ap maske kò w. Dayè, Bondye pa ka fè erè nan resanblans li. Jodi a, nou tèlman konprann nou plis pase Bondye, li ban nou yon zong inivèsèl, nou menm nou douko l, nou pentire l. Pafwa nou tèlman korije Bondye, nou menm wè po je nou, li koulè a pa bon. Nou gon ti bagay pou nou pase sou po je a, nou gon ti bagay pou nou pase anba l, nou gon ti bagay pou nou pase anlè tèt bouch la, nou gon ti bagay pou nou peze la, pou nou fè yon ti bagay, kouman yo rele sa ankò? Si, tout sa se, tout se madigra. Tout sa yo se moun k ap fè dyab plèzi. Se yon moun k ap fonksyone pou Letènèl, ou pa bezwen maske. Legliz ou mèt ban m amèn mwen maten an wi silvouplè, paske m pa gen anpil tan maten an, sa fè w wè menm Bib la m pa jwenn chans pou m ouvè, paske gon bagay ke m vle w konprann. Ne vous conformez pas au siècle présent. Se mo esansyèl mwen maten an, m ap preche sou li. Pa mache avèk letan. Letan ap plonje nou. Pafwa, moun k ap fè la, moun ki swadizan vle fè la volonté de Dieu, li dwe fè pridans avèk les inventions du monde, avèk les inventions des démons. Ou dwe fè pridans avèk sa. Gen bagay ou wè k ap parèt sou mache a, kretyen pa t dwe fonksyone avè l. Pa bliye nan Jak li di konsa, si nan mitan nou manke Lespri de Dye, lespri bon konprann, se pou n al jene pou nou mande Bondye bon konprann. Gen bagay ki parèt anfas ou, gen de rad ou achte, siy nan sèlman k ladan gentan di Lisifè se mèt mwen. M ap gade, m rantre nan yon legliz, m al preche, gen yon sèvant ki met yon kòsaj, bèl kòsaj wouj, epi ki gen yon bèl grafiti ki make avè yon bann grafiti ki make yon bèl ekriti ki make an grafiti, gwo bagay. De gade, de je sèvant lan fèmen, l ap bay Bondye glwa, epi mayo a make back to the hell. Nan lanfè m prale. Ou konn poukisa sa rive? Paske l pa gon moun k ap veye sou li. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Paske pafwa, lè w pa konprann, ou pa pale tout lang, achte rad w pi senp. Non, ou pa di amèn, ou pa dakò? Ah, mete bagay senp. W ap bay Bondye glwa, anpi mayo make back to the hell. Gon lòt m wè, li gon siy ladan, li gon siy yon gwo grenn je. Anpi gon dwèt ki fè konsa devan l. Sa se l'œil de Lucifer ki fè w konnen la kounye a se bouk la k ap diri, k ap dirije kò sa. Mayo a sou li, yon bèl grenn je devan lestomak li konsa, anpi gon lòt bò a, gon men ki fè konsa. Ale di pouvwa mande evidans ke moun sa se pa m. Pandansetan, moun nan li menm l achte mayo l, l achte kòsay li pou kòb li. Se yon bèl bagay, men pa bliye, li gen plan dyab ladan, li gen so dyab ladan. Men ou konnen, si w gen Lesentespri sou ou, gon bagay ou rive devan l ap gon fòs ki di w pa achte sa. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Ap gon pouvwa anndan w ki di w sa pa bon. Legliz pou n ale pi lwen. Ne vous conformez pas au siècle présent. Vous êtes dans la clinique spirituelle. Fò w oblije detache w de entèlijans pou kapab fè sa tèks la mande pou fè maten an. Fò w pa gade nan fò w detache ak fanmi, fò w detache avèk abitid, fò w detache ak konesans, fò w detache ak richès pou kapab mache selon tèks la. Ki di ne vous conformez pas au siècle présent. M ka eseye konprann sa. Gen fanmi ou fèt ladann, ou fèt nan fanmiy makiyaj, ou fèt nan fanmiy anvan gran panpan, ou fèt nan fanmiy rien n'était. Yo fè, yo met sa yo vle nan tèt yo, yo mete rad sou yo fè yo plezi, yo antre legliz avè l. Men pa bliye, lè labib di ne vous conformez pas au siècle présent, sa vle di legliz ap chèche moun, Bondye ap chèche moun k ap sanktifye vi yo. Lapè Bondye avè w. Yon vi konplè. Sanktifye pou Dye, li gen viktwa ladan l. Yon moun ki abiye d'une manière décente, konfòtab, agreyab a Dye, li gen respè fizik, li gen pouvwa espirityèl ki akonpaye l. Lapè Bondye avè w. Gen de jan w abiye, menm si vakabon an ta frekan dènye dimansyon, li p ap rele w. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Depi lè li gade w, li wè sa pa ran l, sa pa nan dimansyon l. Pafwa, ou pa ka kretyèn pou tout dan kanni ap rele w nan lari a, paske w met yon ti bout bagay, tout kilòt ou prèske parèt. Sa e bagay vakabondaj li ye. On moun k ap sèvi Bondye, ou sipoze met yon bagay, lè moun wè w pou fè ladiferans antre lemonn avèk legliz. Jodi a, ne vous conformez pas au siècle présent, le ciel bezwen legliz fè ladiferans avèk lemonn. Jodi a, si lemonn ap mete krèy alonj tonbe sou dèyè yo, legliz pa sipoze ap fè grimas konsa. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa avè m. Paske si lemonn ap maske, Labib di konsa w se limyè. Ou pa kab kite fènwa kouvri w. Fènwa pa konn kouvri limyè, se limyè k briye nan fènwa. Jodi a, anpil legliz nan mond lan ap maske, ap fè madigra. Nèg yo menm bay manti. Nèg yo swadizan, y ap demaske dyab, y ap sesi, y ap sela. Epi kiyès k ap dirije, k ap fè tout bagay? Dyab. M rive yon kote, al preche. Nan premye dimanch yo t ap bay yon lasèn. Epi m gade moun k ap kòmande, k ap fè tout bagay nan lasèn nan. Se yon dam. Epi gon valè alonj nan tèt li tonbe sou dèyè l. E li gen nenpòt twa branch ladan ki gen koulè diferan ladan yo. Konprann? Gen youn ki gen yon ti koulè wouj, gen youn ki gen yon ti koulè ble, bagay sa yo. Epi m gade m wè Èzili a, m wè Èzili a nan figi l. Epi m chita chita m pa pran. M poze, ou pa di amèn non. Mwen m poze poze m pa pran, m chita. M ap gade pastè a, pastè a di sèvitè ou pa pran. Non, li di ou pa kominye. Vous êtes dans la clinique spirituelle. M di mwen menm kominye, m konn di m konn kominye bagay katolik sa ye. M di m p ap kominye papa. Li di non monchè, ou pa pran sentsèn. M di sentsèn pastè. M di dam sa m wè k t ap priye sou li la. Dam sa pa gen rapò a Bondye non. M di Bondye moutre m dam nan se demon l ye wi. Li di sèvitè sa w ap di konsa? M di wi. Dam nan, m di ou vle wè se yon demon l ye? Li di sèvitè sa w ap di konsa? M di èske ou vle wè se yon demon l ye? Li di a sèvitè mwen m pa konprann sa w ap di a bagay sa yo. Epi m di pastè ann kite sa la. Epi lè nou pral preche, epi se mwen ki ta gen preche, epi m kominike Lespri de Dye. M di tout demon k ap bat kò yo andan legliz la, se pou moute kounye a pou avili. Dam nan rele, gad figi salopri a non! Andan le, menm kote li di gad figi salopri a, li kòmanse kraze chèz andan. Li t ap priye sou lasèn. Legliz tonbe nan tenten. Salut fanmi m, pandan wap tande mesaj sa map envite w abòne avèk chanèl la epi tou aktive ti klòch la. Men kòman ou kapab abòne avèk chanèl la, ou prale nan ti bouton wouj ki anba videyo a ki di swa abòne, soubskribe oubyen subscribe. Lè w fin aktive ti klòch la, nenpòt videyo ke nou monte, swa yon adorasyon oubyen yon fòmasyon oubyen kèlkeswa sa li etc ke nap monte sou chanèl la pou kapab jwenn li byen rapid. Bondye beni w. Legliz tonbe nan tenten, sa fè legliz tonbe nan tenten. Si w pa gen lespri de disèneman, w ap fonksyone a baka nan mitan w. Lapè Bondye avè w. Pandan w ap di tonbe dyab, dyab la nan kòsaj ou. Pandan w ap di tonbe baka, baka anba je w. Pandan w ap di tonbe baka, baka tout kote. Paske la parole de Dieu dit, ne vous conformez pas au siècle présent. Nan Matye 12 vèsè 33, li di w ap konèt pye bwa pa fwi ke l pote. Gade pou m kwè nan moun w ap sèvi Bondye, ou pa ka gen alonj nan tèt ou pèmanant. Fò w senplisite w. La senplisite se yon bagay mwen m kwè ladann mwen menm. Si Sentespri a vre, gon bagay l ap fè anndan w, fò li ta di w ke w pa ka korije Bondye, fò li ta di w cheve k nan tèt ou a te bon. Labib klè, Bondye di, faisons l'homme à notre image. E Labib di tout sa Bondye fè li wè l bon. Tout sa Bondye fè l bon. Ale di, se lòm nan enpètinans yo ki chwazi korije Bondye. Oh oh. Kiyès moun ki pi pwisan pase Dye? Kiyès moun ki pi entèlijan pase Dye? Pafwa, m ta renmen legliz la konprann, lè nou pale de ne vous conformez pas au siècle présent, se nan tout domèn li ye. E pa sèl pa fè ipokrizi, e pa sèl pa sesi, pa sela, non. Se nan tout domèn. Mache selon la volonté de, li pa fasil. Gen bagay moun p ap dakò. Gen bagay ki blese moun, li gen dwa fè moun estomake, moun nève, nan ki bagay misye ap antre la? Si w vle al nan syèl, se pou w tande yo. Ou pa dakò ansanm avèk mwen? Yo pa konn panse yon maleng avèk fatra anndan l. Pou maleng, si w pa vle maleng sa tounen maldezo, anvan w panse l se pou w netwa. Lè y ap netwaye l, li boule wi. Men lè li fin koud, li geri, li geri. On kretyen k pral nan syèl, se pou l aksepte pou l mennen yon vi de sanktifikasyon. Pafwa se pa fòt ou, m konnen pafwa ou vle mache dan la senplisite, men gon fòs k ap goumen avè w. E nan 21 jou a, ke Bondye libere w. Tande lapè Bondye avè w. Ke Bondye fè w konnen Sentespri a li pi bèl ke tout rizib w ap mete yo. Sentespri a, li pi fò ke tout bagay. Paske pafwa, m konnen gen fòs k ap batay, paske mwen nan batay la m ye tou. Jan pastè di w la, se nan yon batay li ye. Pastè di w li pran kèk souflèt, mwen li m pran kout pwen tout anba kè. Men se mwen k aktè. Men sou a m ap woule nan falèz la, m ap genyen kanmenm. Gen lè w pa di amèn, ou pa dakò non. Pafwa yo konn panse aktè a mouri tèlman li pran kou. Pafwa m di oh, gen de fim m ap gade w di oh, m panse misye k t aktè a wi. Paske gon dènye kou li pran li tonbe, fò a di w wè li pa souke menm. Epi lè w gade kote li kouche a, ou wè espas la ap pran di. Ou di kèt mesye, m panse e misye ki t aktè, genlè pa misye ki aktè a. Epi a la dènye minit, menm si se sèl ti kote pa l la k rete, menm si tout anndan an boule, men ti kote pa l la p ap bri. Paske fò l touye bandi a kan. Gade, gen moun la k ap tande m, gade, m deklare ke fòs k anndan w lan, ke fòs k ap goumen avè w la, ke Bondye fè w pete fyèl li nan 21 jou sa. Hein, Bondye fè w pete fyèl li nan 21 jou sa. Fòs, fòs ki kanpe an advèsè. Fòs rasyal k ap anmède w la. Fòs ki kanpe k pran pòz se li ki te kreye w la. Se pa pyès fòs ki te kreye w, se le Tout-Puissant ki te kreye w. E kèlkeswa fòs k ap goumen avè w, k ap fè w fè sa w pa t dwe fè, k ap mennen w kote l pa t dwe mennen w, k ap fè w mete bagay ou pa t dwe mete, ke lesyèl mete w deyò. Kriye mèsi Seyè si w dakò sa. Pa gen moun ki te fèt tou konnen. Gen bagay ou fè w panse l pa anyen, epoutan se li k plen pa anyen. Èske legliz la la ansanm avèk mwen? Gen de ti bagay ou fè ou panse l pa an, epoutan l konplike. Mes frères et sœurs, l'homme créé à l'image de Dieu, li mèt te nwa, li mèt te klè, li mèt te wouj, li mèt te wo, li mèt te kout, li mèt te gwo, li mèt te mens, li kreye à l'image de Dieu. Ret a koulè w genyen an non. Rete orijinal non silvouplè. Pafwa, dyab la, gen moun ap di se kè m Bondye bezwen. Bon, te m di w bon, Bondye kreye w avè yon po orijinal, ou fè l vin tounen yon kopi. Sa w ap di m la? M pa di w pa sèvi ak ti bagay de bote w non, fanm, yon fi dwe sèvi avèk ti bagay bote l. Ou pa konprann sa m ap di w? Ou dwe santi bon, ou dwe mete ti bagay ki ka ede w ak po a pou solèy pa bwonze po a. Men, ou pa mete twòp. Genlè legliz la pa dakò avè m maten an mesye. Mwen pa vle w fache avè m maten an non bay sa. Pa met twòp. Pa ale twòp, ou konprann, sa vle di ale yon fason, ou konprann. Epi bat, bat, bat pou toujou rete atire a koulè oriji, oriji. Se sèl ou k koulè w ye a wi. Se sèl ou jan, jan w ye a, se yon bagay espesyal wi. E Bondye k fè w konsa wi. Ale, e si m di yon bagay ou ka pa konprann sa. Gen bagay Bondye mete sou w, gen bagay Bondye mete nan po w. Se li menm ki ede w avèk anpil pwisans maladi k ta gen pou antre. Men pafwa gen de pwodui w mete sou li, li manje pwisans lan. Anpi nenpòt maladi ka enjekte po sa. Paske pwoteksyon ki te genyen an ou reti. Men te m di w bagay, an verite, se yon fòs ki fè sa. Se yon fòs wi li ye. Se yon fòs k ap goumen avè w. Se yon fòs k ap fè w konprann ke jan lesyèl te kreye w la ou pa bon. Men m konnen la télévision c'est l'œil du diable. Se atravè televizyon gran fakilte sa, Satan enstwi lemonn antye. Satan fè w moutre w tout bagay, Satan moutre w kòman pou kwafe, kòman pou bagay. Mwen, m renmen sa tou, m renmen l tou. Men, m plis renmen la senplisite. Poukisa m renmen la senplisite? Paske lè w ap viv nan yon mond konplike konsa, yon mond ki antrave, yon mond demon anvayi, monchè, ou gen anpil prekosyon pou w pran. Lapè Bondye avè w. Pa bliye Labib di chèche premyèman le royaume des cieux et sa justice. E pa bliye, pafwa, moun k ap chèche le royaume des cieux, pafwa li oblije enferyè a lemonn. Paske moun ki a 100 pou 100 ap chèche Bondye, li pa gen okenn bagay a wè a lemonn non. Anyen menm, anyen, anyen, pa gen anyen a wè a lemonn. Tout sa lemonn ap fè, li kontrè a legliz. E sa k fè, legliz pa dwe kopye lemonn, paske legliz gon mesaj pou li pote a lemonn. Jèn fi legliz yo k ap chante legliz, ou gon mesaj pou pote a lemonn. Ki mesaj li ye? Ou dwe al di l konsa, rete jan Bondye te kreye w la, pou dyab pa pran nanm ou. Lapè Bondye avè w. Paske pa bliye, nou gon atansyon pou nou fè la. Satan pa envante anyen pou anyen non. Satan pa kreye anyen pou anyen non. Tout sa Satan envante ou antre ladan l. Ou renmen l, ou chouchoute l. Labib di kote kè w ye, se la trezò a ye wi. Depi kè w se pou envansyon dyab la li ye, kè w ou deja pou dyab la. M pral ba w sa k pase. Moyiz, lesyèl te di pale a woche a a distans. M ap bay pèp la dlo. Epi li di Moyiz, glorifye non m devan pèp la. Epi pale a woche a, pale a distans, epi di woche a, bay dlo o non de Letènèl. Ou konn sa k rive Moyiz, silvouplè? Pandan Moyiz wè gen anpil tan ak pèp la, se li k ap dirije, k ap koupe, k ap rache, anpi ògèy, gade gon branch ògèy ki file. Vous êtes dans la clinique spirituelle. Pandan ògèy la anvayi misye, anpi misye santi, w konprann? La, li pral fè yon bagay. Bondye di l pale a distans, wi, pale a woche a, wi. Misye parèt devan woche a, anpi li di pèp la, Moi et Aaron. Aaron se gran frè misye. Pa Farawon non, m di w Aaron. Gen Farawon, gen Aaron. Aaron an se gran frè Moyiz. Li di, Moi et Aaron, nous vous ferons sortir de l'eau dans ce rocher. Se pa sa Bondye te di misye la. Bondye di Moyiz, Ban m glwa devan pèp la, pale a woche a, woche a ap bay. Li tèlman frekan, li di, Moi et Aaron, nous vous ferons sortir de l'eau, epi li frape woche a, pow! Li frape l. Epi dlo fè. Si se mwen k Bondye, m pa t ap fè dlo soti. Paske se nonm pou te di w pa di nonm. Men Bondye pa gade ògèy misye, li gade pèp la swaf ap tou. Gen lè w pa la ansanm avè m non. Bondye pa gade ògèy misye, li pa gade sa misye fè a, li pral fè misye peye sa l fè a an patikilye, men nòmalman lakonpasyon l pou pèp la, pèp la te swaf, li oblije bay pèp la dlo kan. Men li di Moyiz, m bay pèp la dlo, ou pran glwa, men ou p ap rantre Kana. Li di w konn pouki w p ap rantre Kanaran Moyiz? Si m kite w antre Kanaran, ou pral fè pèp la adore w kòm Dye. Paske m wè gon lòt bagay ki pran nesans nan ou. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? Ou gon lòt bagay ki pran nesans nan. Tande byen. Kèlkeswa bagay, lè w te fenk konvèti a, ou te plis renmen Bondye. Ou te plis vle fè sa Bondye di. Ou te, lè w tande yon mesaj de sanktifikasyon, ou te gen plis lanmou. Men ti kal ti kal ou anndan legliz la, ou vin abitye ak levanjil, ou pa pè levanjil ankò, ou fè tout bagay. Se yon lòt bagay ki pran nesans nan ou la, wi. Ou bay ti manti w rèd kounye a. Ou pale moun bon ti mal tou. Ou antre nan yon ti bagay ou pa konnen kèk fwa, ou konprann. Ou gen bon ti frekansite, ou manke moun dega. Pafwa ou fè bon ti kòlè san rete. Ou pa konprann sa m ap di w la, men se yon lòt nesans ki pran la. Ou pral konbat nesans sa. Lòt nesans ki anndan w lan, li ka koupe relasyon w avèk Dye. Paske depi li pran nesans anndan w, li pral fè w fè sa w pa t dwe fè, li pral fè w di sa w pa t dwe di, li pral mennen w kote l pa t dwe mennen w. Ou pral echwe. Bondye di Moyiz, ou p ap rantre Kanaran, paske ou vòlè glwa m. Ah, sa k ta di sa, mesye, hein? Bondye pa negosye glwa l. Zafè, kèlkeswa moun k ap tande m maten an, ne vous conformez pas au siècle présent, pa bay dyab glwa nan kò Bondye kreye a. Paske Bondye di m se yon Dye ki jalou. Lè w ap bay dyab glwa, men kòman w bay dyab glwa. M ap pran kèk egzanp rapid pou ou pandan lè ap kou ansanm avèk nou. Yon moun Bondye te kreye nwa. Li fè degaje l konn konnen l vin wouj. Li bay dyab glwa nan kò l. Paske Bondye te kreye l nwa, dyab la vin avè yon pwodui ki di, non monchè, se yon erè Bondye fè, m ap ede w vin pran koulè w vle a. Epi rapidman w obeyi avèk dyab la, w vin wouj, ou glorifye dyab la nan kò w. Ou bay dyab la glwa. E kòm Bondye se yon Dye jalou l ye, pandan w ap bay dyab la glwa nan kò w, rapidman santans ou siyen si w pa repan, si w pa, paske Bondye pa negosye bagay sa a. Bondye te fè w mens nan yon modèl, li pa t avè w kòm yon modèl, kòm yon echantiyon pèsòn. Ou menm ou santi gwosè w ye a pa bon. W achte gren, w achte siwo, ou pran piki, pafwa yo di m yo konn fè nou chita sou bokit tou wi, yo di m sa wi. Pa gen moun nan legliz la la non, byen si moun k ap tande m yo gen nan yo konn fè sa. Men moun nan legliz la pa ladan, paske m wè w pa di amèn, paske genlè w sispèk sa vre m ap pale, m p ap pale a moun la. Se paske mwen m sou lèzòd tou. M dan lè, m gen ap pale ak kèk lòt moun. Paske yo di m yo konn fè moun chita sou bokit tou. Bagay sa yo, pou ale, lè yo chita sou bokit la, pou yo chache yon fòm yo rele fòm boutèy. E pa nenpòt boutèy non. Boutèy koka. Ale di pou yo fè anlè a konsa, anba. Èske w konprann sa m di w la, en? Enben, te m di w byen, men tout sa yo, ou glorifye dyab la nan. Paske si Bondye te vle w konsa, gen moun ki pa chita sou bokit la, gen moun ki pa bwè gren an, gen moun ki pa pran piki a, li fèt konsa. Bondye te vle l, ou menm Bondye te vle w long jan w wè w la. Se yon modèl ou ye tou, pou se Bondye k fè w, lapè Bondye avè w. Se yon modèl ou ye. On modèl ke di, gade, fò w aprann renmen tèt ou pou w renmen on lòt moun tou. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Fò w aprann fyè de jan Kreyatè a kreye w. Enben, si w pa fyè de tèt ou, ou pral mache avèk le tan, ou pral fè tout tip de rizib sa yo. E yn fwa ke w antre nan fè tout tip de rizib sa yo, relasyon w pral koupe avèk Bondye. Èske w tande sa m ap di w la? E pou n fini maten an rapid, m santi m ta file toujou, men w konnen nou gen yon lè aswè a n ap tounen ankò. E pandan n ap tounen ankò, li di nou oblije file, nou kite rès la, m toufe mesaj la, aswè a m a detoufe l. Se kon m ta ka di se yon manje k toufe, li poko detoufe. E men m ta renmen maten an pou konsantre w sou sa k rele rechercher la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra Dieu. Ou pa ka wè Bondye san sanktifikasyon. Ou mèt te fè, ou mèt te yon gran predikatè, ou mèt te yon gran pastè, ou mèt te yon gran adoratè, ou mèt te ka fè tout bagay, si lavi ou pa sanktifye, ou pa ka wè Leseyè. E m ta renmen legliz la konprann sa. Se sanktifikasyon ki rezilta pou yon moun wè Bondye. Ale di menm si sa koute chè, ou dwe degaje w pou sanktifye. Men pou kòmanse mennen yon vi de sanktifikasyon, ou dwe kòmanse pase kò w lòd. Pase fizik ou lòd. Lè fizik la dwa, mete ti bagay sa nan tèt ou non pou di non, lesyèl pa. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Gen metòd natirèl m ka itilize pou m rete jan Bondye te voye m sou tè a. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. M pa di w ret ak cheve w bagay sesi sela non. Ou ka fè bèl tou, ou ka fè bon ti penyon, bagay, ou konprann? Gen bon ti pomad ou tou, ou ka penyen cheve w. Men, mache dan la senplisite. M renmen sa. M renmen lè m wè yon kretyèn, yon orijinal. Lè sa e plis ka twonpe m. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Depi m wè yon kretyèn orijinal, ale di m, byen ke se deyò a, m wè gen moun ki di, e deyò ou wè ou pa wè anndan. Non, deyò a ka montre m anndan an pa bon menm, monchè. Bon, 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 deyò sal. Si deyò sal, anndan ka pi mal. Ou genlè ou pa di amèn, ou pa dakò. Moun ki pwòp la, e pa sèl anndan kay la k pwòp, deyò a pwòp tou. Bon, gwosè pil fatra sa mwen anba galeri a la, sa k pral gen anba kabann nan m pa konprann. Ou pa konprann. Ale di la m pa pran nan blòf sa yo. Konprann? E Matye 12, 33. Ale di gen de konpòtman depi m wè l, gen de afich depi m wè l, ou vin mete m an dout. Ou pa dakò avè m non. Ou vin fè m ap doute. Men kanmenm, retire m nan dout la, retire m nan konfizyon an. An nou mache selon la volonte de legliz. Gras Bondye pi bèl ke tout bagay. Gade, pito m manke bèl pou lemond, m manke bèl pou kòlèg travay, m manke bèl pou zanmi, anpi m konfòm nan je Bondye. Ou pa di amèn, en? Paske le salut avant tout, mes frères et sœurs. Paske te m di w byen, makiyaj esantrik yo ki envante pa le dyab, y ap kondwi m nan lanfè. Men lè m mache nan la senplisite, m benefisye le salut de Dieu. E le salut de Dieu se yon benefis etènèl. Pito m fè tout vi m m ap soufri, anpi m pa pèdi okazyon sa a pou m benefisye lavi etènèl. Yon moun tankou pèp ayisyen ki fè majorite tan yo ap soufri, antò pou al nan lanfè ankò? Non monchè, m pa gen pwoblèm, m konnen lesyèl gen anpil moun la, la pral beni, la pral soulaje nou, ni sa k ap tande m pa touze ayè. Men te m di w byen, premye bagay ke w dwe fè, ou dwe fè si ke sali w garanti. Ou gen yon sali segoul, Ale di menm si latè ta ap tranble, l ap baskile, l ap souke, men w konnen Sovè a lè l vini, au son de la trompette, legliz la pral anlve, lapè Bondye avè w. Legliz la pral anlve, anpi yo di au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront premièrement. A yon bèl bagay sa ye. Menm si m gentan mouri, depi m mouri avèk Jezi nan kè m, m mouri sanktifye, depi kout twonpèt la fè pwoup, li sonnen kote m ye a, m ap leve pou m al rankontre avèk Sovè a. Èske w di amèn? Paske m pa gen rapò avèk dyab, paske m te chwazi separe avèk dyab, m te chwazi divòse avèk dyab, pou m te ka fè lesyèl plezi, pou m fè lavolonte de Dye, pou m te fè sa Bondye mande m fè. Vous êtes dans la clinique. Lè w fè sa Bondye mande w fè, w pa ka wont. Men pou w fè sa Bondye mande w fè, fòk ke ou pa konfòme w nan syèk prezan sa. Etèn je w sou syèk sa. Fè kòmsi w pa konprann anyen nan syèk sa. Dayè, yo mèt dwe peyizan, zafè. Dayè, mwen menm, jan w wè m nan, m s on tòg m ye. M s on tòg dan Leseyè. Paske m vle fè la volonte de Dye. Gen bagay m pa konprann, m pa mete l. Ou pa dakò? Gen modèl m pa konprann, m pa mete l. M wè predikatè ap preche avèk bout, avèk vès bout manch. Bon mwen menm, m fèt m jwenn gwo vès mwen manch ay men longè. E m santi m pi alèz avè l. S on ansyen moun m ye, m pa jèn moun. Sa m wè k fèt la, m pa konn kote l soti. Lè m te nan dyab, gen bagay m wè k fèt. M konn m ka di w men tèl dyab ki te envante tèl modèl. Ou pa konprann? Tèl modèl, m ka di w men tèl dyab, tèl dyab ki fè tèl modèl, tèl modèl. Gen rad m wè moun nan mete, ke a tire jous pa anba, epi fann sou kote rive jous bò kilòt moun nan. Sa a, m lè m te nan dyab, m ka di w m konn wè, se nan onzyèm depateman l fèt, nan wayòm de la kot, sa m ka di w se Èzili ki fè l. E m ka di w se larèn dèzo k fè l. Konprann? Gen de makiyaj m wè moun nan fè nan tèt li, gen de bagay m wè moun nan fè, gen de bagay m wè moun nan mete, jan de kwafi l fè. M gade yon kwafi, sa se Freda ki envante l, paske lè sa m te ladan l. Ou konprann? Gen de jan, gen de modèl ou wè k vini, rapidman m ka di w sa pa lòt modèl la, se Ogou Feray. Paske m te nan sistèm nan, m konnen ki abiman, ki rad, ki flè, ki bagay yo renmen. Men, depi 17 an m konvèti. Ou pa konprann sa m ap di w a, lè di pa t gen vès bout manch. Atò jodi a m wè nèg yo ap vin avè vès bout manch jous la, anpi gen grafiti ladan, bagay ti ekriti, bagay, ou konprann. Ou pa menm mete sou mache a, evanjelis Emmanuel, ou pa achte l. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Paske m p ap mache avèk le syèk prezan mwen menm. M rete rete m nan ansyen sistèm mwen. Anpi m santi m pi bon tou, ou pa di amèn, ou pa dakò. Paske kè m pa kase, gen bagay ki sou mwen, m konnen sa yo ye. M p ap mete, m pa janm mete, depi lè m konvèti a, m pa janm mete anyen ki gen siy ladan yo. Paske m te konn tout siy yo lè m te nan dyab. Dyab la ka vin avè yon modèl siy tou. Paske nèg yo ap modènize bagay yo, nèg yo ap modifye. Gen siy m ka te konnen li konsa. Dyab la ka ban m ni konsa. Mwen m ka pa pran l pou anyen paske depi 17 an m pa ladan l. Tout nouvo fòmil k ap vini yo m p ap konnen yo. Sa vin fè m pa antre nan pyès siy menm. Paske m gentan konnen se sèl lesyèl ki ka mete m deyò. Men frè e sè, m ap fè Bondye plezi nan kò m, nan nanm mwen. Que le Seigneur vous bénisse.